Nan lè sa nou salye tout zanmi ayisyen, ayisyèn k ap asiste videyo nou sou chèn YouTube lan. Se yon plezi nou retwouve w nan lè sa ankò. Nou di Bondye mèsi pou gras li, amou l, konpasyon l, donk li gen avè nou. E nou pwofite remèsye ou menm osi ki abòne avèk chanèl la. M santi ke chanèl nou kapab, ebyen nou wè sa vrèman paske ou kapab sipòte ebyen zanmi w, e ou menm ki abòne deja, ou menm ki poko abòne tou, n ap mande w fè l, ebyen asire ansanm toutalè nou pral fè yon ti pale de yon sijè kouran ki vrèman enpòtan, ki n kapab di se yon sijè ki kouran nan sosyete ayisyèn nan, Ayiti, e atravè Ayisyen tou ki ap viv aletranje, ke nou vle ou non, ou pa ka di m ke w pa tande kesyon de referandòm ke gouvèneman ayisyen an ap pwone depi kèlke mwa. Donk, m panse ke sa vrèman enpòtan quand il s'agit de Haïti, byen ke ou fè pati de yon moun k ap sipòte opozisyon oubyen pouvwa an plas, men sa enpòtan, se tout sa ki konsène Ayiti, m panse ke li enterese w. Donk, sa ke nou pral di aswè an, nou pral fè yon ti pale de kesyon nouvèl konstitisyon an, de kisa n panse de li, kisa ki pèmèt genyen yon ansanm de moun ki kont li, ki enterè, kisa tou ki pèmèt nou menm tou, si w sipoze sipòte l, si w pa ta dwe sipòte l, nou pral plis dirèk avèk ou aswè an, n ap plis reyalis aswè an, n ap pale avèk ou yon fason trè klè pou konprann, menm si ke w pa asepte avèk nou, men nou prè pou nou di w sa ke n ap di w lan, e n panse tou w ap konprann nou. Ebyen, e sa ke n ap di jodi an, yon konstitisyon ki sa l ye? Se yon dokiman ki la, ki vrèman enpòtan, ki defini kòman Leta dwe òganize tout sa k gen pou l fè. Non sèlman li defini rejim politik, si se yon eta diktatè, si se yon kote ke y ap fè demokrasi, oubyen diktati yo wè ladan l, sa depan. Konstitisyon sa la pou l defini tout ansanm dè enstitisyon, kòman yo dwe fonksyone. Konstitisyon sa la osi pou l defini lè règ, lè prensip ki rejistre kòman ke relasyon moun ak moun dwe ye. Si, se sa konstitisyon sa defini. Tout ansanm dè operasyon, tout sa k dwe gen pou fèt nan peyi an, kòman l dwe fèt, kòman yo dwe òganize. Tout sa yo fè pati de konstitisyon. M kab di an gwo, tout mòd de fonksyonman, tout ele, tout sa k dwe fèt nan peyi a anndan dokiman sa ou jwenn yo rele konstitisyon. Paske se li menm ki defini tout bagay, kòman tout bagay dwe fèt. Ann fon ti avanse. Kesyon de 3 pouvwa ki egziste pou le moman aktyèl, kòm di Montesquieu, ki se pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè. Se la konstitisyon ki defini egzakteman ekilib antre se 3 pouvwa. Si nou fon ti gade tou piti ann Ayiti, kote ke prezidan oubyen le gouvèneman aktyèl ap pale de yon nouvèl konstitisyon, ann fon ti avanse. Èske nouvèl konstitisyon an li enpòtan? Wi, li plis ke enpòtan. Mwen menm mwen di wi, menm jan m konnen ou menm ou di wi, menm jan m konnen ou menm tou ou di non. Li plis ke enpòtan. Lajenès ayisyèn, sa vrèman enpòtan. Pwoblèm ki gen jodi an, petèt se fòm fason l ap fèt lan, petèt ansanm de règ, prensip ki rejistre nan konstitisyon ki egziste a, li defini fason l dwe fèt oubyen li opoze sa pa ta sipoze fèt. Paske gen atik ki di sa. Ki pozisyon m sou pwen sa? Avan pou m pale pozisyon tout e aktè politik ki fè pati de lopozisyon, selon sa m tande, paske m tande diskou anpil, e m asiste e anpil entèvyou ke kèlken de lidè dirijan politik e fè avèk de medya ayisyen. Donk m panse la mwen kapab fè yon analiz an gwo pou m wè pozisyon tout. Paske a 80 pousan, mwen menm mwen kapab wè pozisyon tout aktè k ap fè politik an Ayiti, ke l dan lopozisyon, ki pwoblèm yo, ke l fè pati pouvwa. Paske se pa tout nèg ki nan pouvwa ki asepte e nouvèl konstitisyon sa. M vle nou konprann sa, se pa sèlman nan opozisyon an. Gen anpil nèg k ap sipòte pouvwa men ki kont konstitisyon sa. Li klè. Konstitisyon sa, fason ke prezidan oubyen gouvènman an wè pou yo fè kesyon referandòm nan. Konstitisyon ki egziste a pa dakò. Paske gen ansanm de lwa ki di kòman l dwe fèt, si dwe gen amandman. An gwo, pou l ta. ta fèt sitou nan yon eta demokrasi kòm Ayiti, li te vrèman enpòtan pou chanm yo te egziste, palmantè yo te egziste pou analize gen de pwopozisyon pou kòman sa te sipoze fèt. Li te vrèman enpòtan. Men, ann fon ti ale, trè byen. Konstitisyon sa y ap chanje a, nou wè pwoblèm ki genyen an se antre de ekilib antre le pouvwa egzekitif e le pouvwa lejislatif. Ebyen, konstitisyon sa menm, ki se yon dokiman ki enpòtan pou peyi an, tout peyi di monn genyen l, kilès ki ekri konstitisyon sa? Se yon ansanm de zaktè politik, de zòm fòme, de zòm de dwa, de zòm ki konprann lalwa, de zòm ki konprann sa byen, ki chwazi yo ini ansanm, yo ekri konstitisyon, fè yon ansanm de diskisyon, sa yo vle, kòman yo vle peyi ap fonksyone, yo ekri dokiman sa ki rele konstitisyon sa. Men, lè yo fin ekri l, lè l antre nan kad aplikasyon, ebyen se kòmsi konstitisyon sa, li menm ki pral di yo tout sa pou yo fè. Se sa k fè, menm si genyen palmantè yo ki kapab fè yon ansanm de pwopozisyon de lwa, men, e lwa ki egziste a lenteryè de la konstitisyon menm, ki se la lwa mè, kòmsi tout lwa senatè yo pral pwopoze oubyen pou vote nan chanm nan, donk, fòk yo eseye gade si pa gen yon, si p ap vin gen yon dezakò antre kèlke lwa ki egziste nan konstitisyon an. Paske konstitisyon sa a, se li menm ki di kòman peyi a dwe fonksyone. Ann ale. Se kòmsi aprè aktè sa yo fin ekri, fin redije konstitisyon sa a, se li menm ki pral yon modèl ki pou dikte yo kòman y ap yo dwe fè tout sa yo dwe fè. Men si ansanm dè aktè sa yo rive yon kote, yo santi Konstitisyon sa gen fay, gen erè fason l te fèt lan. Èske konstitisyon sa ka enpoze yo, anpeche yo fè yon refòm ladan l? Non, sa pa egziste ditou. M pa yon òm de lwa ditou. Paske m pa yon òm de lwa, fòk m di sa. Lè m di ke m pa yon òm de lwa, se kòmsi m pa yon nèg ki fè dwa, m pa yon dwayen. Mwen gen yon konesans ki apwofondi an relasyon entènasyonal, men m pa yon òm de lwa. Men sa pa anpeche tou m konprann kòman yon ansanm de bagay fonksyone. Paske tout enstitisyon ki egziste, li enfliyanse tout dirijan ki kontribye pou te òganize, pou te rann enstitisyon sa egziste. Men tout dirijan sa yo tou yo gen le pouvwa pou enfliyanse enstitisyon sa. Avèk règ sa, mwen gen le pouvwa, kapasite banm opòtinite pou m ka analize anpil bagay nan refòm konstitisyon sa yo vle fè an Ayiti an. Paske konstitisyon ki egziste, sa sa vle di? Konstitisyon sa ki egziste an, sa ki te ekri l se lòm ki te ekri l. Yo te ekri l pou yo te di men kòman m vle peyi an fonksyone. Si yo rive yon kote tou yo santi konstitisyon sa li te gen fay, gen feblès, yo ka antre ladan l jan yo vle. Paske si konstitisyon an deja pa bon, yo gentan gen pwoblèm avè l, li pa ka anpeche yo antre ladan l, paske m ap redije w se paske m santi w gen feblès. Ebyen prensip ou pral di m non m pa dwe manyen l la, sa pa egziste pou mwen. An gwo nou kanpe sa. Pou n avanse antre parantèz, pozisyon tout òm ki fè pati de lopozisyon, li klè. Se sa k fè mwen menm, Mwen konseye w pran le swen tande deba yo. Tande deba yo byen. Pase tout nèg ki fè pati opozisyon yo di wi, konstitisyon sa merite chanje. Men pwoblèm se pa pouvwa sa ki dwe chanje l. Men kilès k ap chanje l? Wi, konstitisyon sa merite chanje men pwoblèm nan se pa pouvwa sa ki pou chanje l. Ann fon ti avanse. Yon konstitisyon se pa pwoblèm yon pouvwa li ye, yon konstitisyon se yon, se pou pèp la li ye. Se pou mwen menm, se pou ou menm, li pa pou yon pouvwa. Yon nèg nan pouvwa pou yon ti tan. Paske pouvwa se yon bagay peryodik li ye. Lè yon nèg pran pouvwa l fè yon 5 an, pa egzanp Ayiti ki gen, ou ka fè 2 manda, 10 an, fòk ou pa sou pouvwa ankò. Se yon bagay peryodik li ye. M pa kwè ke yon konstitisyon te ka angaje 2 gran nèg, 2 grenn moun pou angaje yon nasyon. Men ann ale pou nou wè rapid. Nou gen yon konstitisyon ki di le prezidan è minè. Se kòmsi le prezidan minè menm si prezidan an vòlè, menm si li fè tout aksyon, konstitisyon ki egziste a di se yon minè li yo pa dwe rele l nan anyen. Konstitisyon ki egziste jodi an di prezidan se yon minè li ye, malgre tout aksyon ke l ki komèt an tèm de koripsyon, ou pa dwe rele l paske li minè. Bon, nou gon kesyon de Petro Caribe k ap pale. Yo pa gen dwa pou rele Martelly. Ansyen prezidan Martelly, m di Martelly m pa sipoze. Si li konsa paske yon ansyen prezidan li ye de tout fason. Ex prezidan Martelly ou pa gen dwa rele l paske konstitisyon di l minè. Li pa konn anyen de bagay konsa. Men tout nèg di yo bezwen chanje sistèm. Men pou chanje yon sistèm kote ke ou kòmanse? Se nan dokiman sa a ki rejis ki di kòman sistèm nan dwe ye, se li menm pou atake. Paske se li menm ki gen fòmil sistèm nan. Se la l kòmanse. Paske la konstitisyon ayisyèn legalize la kòripsyon. Paske tout enstitisyon yo menm gon ansanm de zatik ki montre kòman ou dwe fè kòripsyon. Paske konstitisyon ayisyèn nan menm, li te okouran t ap gon ansanm de raketè ke li òganize, li di kòman pou tout raketè dwe konpòte ou. Kòman sa fè sa pral rive pou gon yon konstitisyon ki di yon nèg prezidan, premye minis li l ap nome fòk se palmantè yo prèske ki pou asepte l. An gwo m te ka di se yo k pou ba li l. Paske si yo pa ba li l, li pa ka chwazi l. Ann fon ti bagay tou piti, lè m di sa k fè m di yo k pou ba li l. Nou pa pale de palmantè non, ann pale de palmantè ayisyen. M pa di tout nèg pa serye non. Lè w chwazi yon premye minis, avan ke l vini nan palman, pou l pale de politik jeneral li, bon, sa prèske pa ta bezwen fèt, paske yon vis prezidan, yon premye minis pa gen politik jeneral l ap vin bay. Paske premye minis la mwen m chwazi l, se sa m gen antanke prezidan, se li menm li pral ede m reyalize. Paske l pa t fè kanpay. Men Ayiti gon kesyon fòk li vin bay politik jeneral li. Avan li ale depi jou chwazi l la, premye sa l fè, se kòmanse negosye avèk chak grenn senatè, chak grenn depite separeman. Tout nèg menm di m ap vote w, se pa anyen y ap veye pou pèp non, pa bezwen konn si nèg la te konn vòlè non. Paske sa klè an Ayiti, si n ap sonje ki Lafontan ki bay sa. Se an aprè wi y ap di misye pa t janm konn peye taks, men l te gentan premye minis. Èske senatè, depite ki te plase pou te fè de rechèch sou kesyon fiskalite, yo pa t wè sa? Men non, men gon negosyasyon ki fèt. Lè sa, fòk premye minis la an mezi pou l ofri chak nèg kisa m ap ba ou si w vote m, men kisa m ap ba w, ki pòs. Sa kontribye tou pou rann prezidan sa echwe nan plan ke l te gen de devlopman pou le peyi. Sa kontribye. Paske moun ki avè l la, se pa li ki chwazi l. Moun ki pral ede l egzekite plan l lan, pwojè l lan, se pa li ki chwazi l. Se yon moun yo ba li. Defwa moun yo ede l genyen an, se tou echèk li. Echèk li tou kòmanse la. Kòmsi chak fwa pral genyen chanjman de, se sa k fè n ka wè sa an Ayiti. Tout gouvèneman chanje minis se menm jan w ap chanje chemiz ou. Poukisa? Paske chak fwa minis pral chanje, ebyen palman se yon moman ki byen pou li. Se menm jan m te ka di yon antreprenè k ap fè biznis, li gen kèlke mwa ki vrèman bon pou li. Paske mwa sa mache a vrèman favorab pou l vann. Ebyen de menm jan osi, chak fwa ke pral gen yon chanjman de yon minis an Ayiti, sitou premye minis, ebyen chak e m kapab di depite senatè ki pa gen dinite, men se pa tout, paske gen nèg serye tou, gen kèlke nèg petèt ki serye tou. Paske se pa tout. Yo pral fè yon ti mwayen, paske fòk yo touche pou yo vote. Pou n kontinye byen, se yon, sa vrèman enpòtan pou yo chanje kesyon sa. Fòk konstitisyon sa li chanje. Konstitisyon an montre menm depi yon nèg senatè li depite menm si l touye yon moun yo pa ka arete l. Prèske se sa l di. Paske li klè. Nèg tout aksyon ki fèt avan pou petèt ta gen yon entèvansyon ki fèt. Entèvansyon prèske yon demann wi. E pa pou di arestasyon non yon demann. Fòk gen yon seyans ki òganize pou tout senatè bay entèvansyon l. Ke se swa nan chanm dè depite a pou tout depite bay entèvansyon l. Paske l se yon reprezantan di pèp tou, ebyen li ò, li sipase lalwa. Menm si l ta tiye yon moun prèske, an Ayiti se sa l ye. Nou ka make l an Ayiti? Di m ki senatè ou ansyen senatè oubyen depite ou janm tande arete. Gen nèg ki al wè yon biwo. Ou ka tande yon ti pawòl fèt, l al wè yon biwo. Ou pral pran egzanp di m Anèl Belizè. Anèl Belizè, m pa monte sou sa kounye a la. Men Anèl Belizè, ki nan prizon jodi an, jan yo mete l nan prizon an, Li pa sèlman sa nou wè, li politik tou. Nou p ap monte sou sa. Pou n pa di mwen di pèsekisyon jan nou tout renmen di l lan, men li politik tou. Pastè Anel Belizaire te toujou di sa l ye a, li te toujou di l gen manch nan men l. Li te toujou di sa, se fini, li te toujou di l sa, m pa monte sou sa. Yon ti deklarasyon, tantan, m pa monte sou sa. Ann ale. Ebyen, konstitisyon sa vrèman, se baz kòripsyon ann Ayiti, se sa l ye, se li menm ki jere sa menm, se li ki di kòman sa fèt, raketè. Kisa opozisyon an di? Tout nèg ki fè yo pati opozisyon an yo di, nou pa vle konstitisyon, nou vle yon konstitisyon men se pa Jovenel ki pou fè, se pa prezidan sa ki pou fè l. Nou vle yon chanjman konstitisyon men se pa pouvwa an plas la ki pou fè l. M ap di sa klè jodi an. Pou gen yon chanjman konstitisyon, konstitisyon se sèl chans sa Ayisyen gen kounye a la. Paske lè gen palmantè li pap ka fèt ankò. Paske fòk yo peye chak palmantè. Imajine w pou yo te fè chanjman konstitisyon sa, pou ta bay chak grenn senatè 100 000 dola, chak grenn depite 100 000 dola, chak grenn. Imajine w konbyen kòb ke t ap depanse. E pase pou yon nèg, pou yo kite l pase, fò yo peye chak nèg. Paske se pa pèp ki voye vre, se pa pèp y a reprezante. Ebyen se sèl chans ke konstitisyon sa genyen, pandan se tan chanm lan pa egziste a, se pou l pase. Mwen menm a 100 pou 100 m pou li. M pa pou pouvwa an plas la, fòk m di sa, m pa pou Jovenel, m pa pou pouvwa an plas. Men mwen pou nouvèl konstitisyon sa 100 pou 100. M pa menm retire 100 pou 100. M pou li. Ka gen kèlke tèks mwen kont tou, paske gen tèks m pa fin twò retwouve m ladan yo. Men sa k t avan, sa te pi mal toujou. Kisa k pral genyen si konstitisyon sa pase? Èske nou pa remake apre katran yon depite fè nan palman an, ou sizan yon senatè, dèfwa konn gen pwolongasyon nan manda depite, an Ayiti sa fèt, nan manda senatè tou. Ou pa wè lè nèg la fini, li mèt pa travay ankò 10, 15 an, li gen mwayen l ap viv. Gen nèg ki pa konn fè kou lekòl, nèg la pa gen biznis, li pa gen anyen, men nèg la toujou ap byen viv. Kisa li ye? Nèg la bwase. Paske kòb li al fè, se koripsyon l al fè. Se mwen avèk ou ki gen pwoblèm. Paske konstitisyon an ba l kòman pou l fè kòb. Se kòb l al fè, se kòb, se bwase l al bwase kòb menm. Se sa k gen an Ayiti. E se sa k fè nèg yo prè pou tiye moun pou yo kapab vin senatè, pou yo vin depite. Si konstitisyon sa pase, pral gon ti diminisyon de kòb nèg sa konn ap fè. Pase nèg pa fè kòb pou vote yon vis prezidan ankò, pase l ap tou vis prezidan. Prèske otomatik, yo fè chwa. Ka gen kritik, ka gen ti, ay men l ap diferan. Gon seri de kòb yo konn ap debloke pou senatè depite, yo p ap fèt ankò paske kòb sa yo, yo pral prèske dirèk pou majistra komin nan. M panse ke se yon bèl pwojè chanjman konstitisyon sa. Menm si gen ti bagay ki kapab bay jan m di l lan, men se yon bèl pwojè. Poukisa anpil nèg e opoze avè l, yo p ap janm dakò avè l? Poukisa ni nèg ki nan pouvwa gen nèg ki pa dakò avè l, yo p ap janm dakò avè l? Paske li bon pou yo. Sistèm nan, li enpòtan pou yo. Paske se la pou yo kenbe sistèm nan, malgre tout nèg di yo bezwen chanje yon sistèm, men pa vre. Tout nèg bezwen chanje lavi yo, pa gen kesyon de sistèm. Yon konstitisyon ki ekskli tout pitit peyi an, ou menm ki aletranje. Fason nèg yo fè politik an Ayiti. Se fè nèg pè. Paske nèg w ap wè nan chanm nan, nan palmantè yo. Se pa nèg sa ou te ka jwenn. Ou t ap jwenn plis nèg fòme ki gen an Ayiti. Paske an Ayiti gen moun. Gen moun an Ayiti. Men yo fè nèg yo pè. Jan nèg yo fè politik an Ayiti an, se zam ki fè politik. Se pa parèt nan zòn fè yon diskou. Diskou ki plis oke a, ki plis kapab penetre nan sèvo yon jèn gason la, li vote non. Se nèg ki gen plis zam nan li k ap pase. Poukisa? Nèg la tou konnen tèl zòn, li konnen w gen kapasite. Li mete baryè pou w pa ka al fè kanpay tout kote. Kòz ou pa ka al fè kanpay tout kote, se tande y ap tande w. Paske nou gen yon Ayiti vrèman, sa, malgre w wè rezo sosyo a sa konsa an Ayiti, wè malgre w wè sa k ap fèt, li pa konsa vre. Pèp la pa gen enfòmasyon, yo pa konn kilès ou ye, yo pa ka vote w. Men se nèg sa ki gen zam nan, li ka rive tout kote. Enben li k pou ou wi. E konsa politik fèt an Ayiti. Poukisa an Ayiti, nou pa gen plis fanm ki patisipe dan la politik ayisyèn? Li pa yon lòt bagay. Yo anpeche fanm yo fè kanpay. Paske fanm nan li menm, pouvwa fè nwa sa li pa genyen l, fòs sa li pa genyen l. Keswa ap ame jèn ti gason nan tout zòn nan, fi a pa genyen l. E pa bliye tou, fanm plis sansib. Wi, fanm plis sansib. Nou gen pou nou pale sou sa de fanm, enpòtans fanm nan pouvwa. Nou gen pou nou pale sou sa. Gon devlopman, gon devlopman imanist ki prèske plis devlope kay fanm ke bokou, m pa vle di tout gason. Men jodi a m vle di w sa, chanjman konstitisyon an l ap vrèman enpòtan. Nèg yo tèlman santi yo pa gen fòs pou kanpe, kanpe anfas chanjman konstitisyon an, nèg yo gon sèl lòt bagay w ap tann yon pwopo al brile lèzandwa. Mon ami se pa sa, se la demokrasi, m konseye tout nèg k ap fè politik an Ayiti. Opozisyon an, atansyon, poukisa w dwe atansyon? Eseye tande vwa majorite an. Si konstitisyon sa pase, frè m, frè pa m, 70, 75, 80 pousan nèg k ap fè gwo bri la yo ka tou fini. Poukisa w ka tou fini? Paske w kont yon pwojè ke majorite an an favè. Se sa k fè si w ap gade gen anpil lidè ki pa twò fè bri. Paske pou lidè a, se lapolitik li ye. Pou lidè a pale, fòk li tande vwa, l ap swiv majorite an, l ap swiv kòman majorite an ap vini. Si w ap gade la, gon nèg ki plis fè bri nan konstitisyon, gon pakèt nèg ki p ap janm anyen an Ayiti. Nèg sa yo p ap janm anyen ditou, yo plis fè bri. Donk, pou m di w an gwo, ke w ap kont mwen, ke w ap renmen m, mwen menm mwen pou chanjman konstitisyon an, menm jan avèk tout nèg ki nan opozisyon, nèg yo pou chanjman konstitisyon an. Tout nèg ki nan opozisyon an, yo pou chanjman an gwo, sèlman yo pa vle se Jovenel ki fè l. Kite l pou yo menm yo ta fè l, li pral pli difisil. Gen anpil aktè anndan yo ki kapab gen volonte ki ta renmen fè l. Men lè gen pa chanm nan palmantè yo, li p ap fasil. L ap sanse enposib. Yo te kòmanse l deja, sa k fè l pa t fèt? Fò te peye tout depite, tout senatè wi. Jenn gason, jenn fi, li enpòtan. Si l pase vrèman, li p ap bon pou nou lajenès. Paske ou ka rive nan yon moman ou jwenn plis opòtinite pou al nan yon konpetisyon a nèg yo, paske nan 25 an, si mwen menm mwen gen chans m ka kandida nan 25 an, ou menm ou gen chans ou ka kandida nan 25 an. Imajine w, se yon gwoup jenn gason mete pantalon sou yo, paske nou pa gen kòb, men nou gen, nou ka pale. Pou n al nan yon kanpay avèk nèg 57 sa yo. Nou konn rezo sosyo a byen. Anpil nan nèg yo gon telefòn nan men yo, menm pou yo fè yon WhatsApp, yon apèl, difisil, paske telefòn touch, yo pa fasil pou yo. Wa di m kòman sa ap ye? Wi, di m kòman sa ap ye si nou ta chwazi lajenès an konpetisyon anfas kèlke nèg nan yon kanpay elektoral. Kèlke jenn gason kandida. Lè m di sa, pa jenn gason k ap swiv kèlke nèg non. Non, kèlke jenn kandida. Li p ap bèl pou yo. Men yo gen yon grenn bagay yo menm, yo gen zam tou, yo gen kòb pou yo achte zam, pou yo kapab maltrete nou.